Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Bethsaida Louis, pou menm k ap gade m pou la premyè fwa, m ap di w mèsi. E ou menm ki te la deja, m ap di w mèsi pou sipò w. Jodi a m pote yon videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti chita pale pou m di nou kisa ki te koz nou pa t tande m sou YouTube. Mwen annik rete konsa, nou wè m pa, nou pa wè mwen. Mwen vin esplike nou rezon an, se pa kite m kite YouTube ki fè nou pa t tande m. Kòman nou ye guys? M ap di nou mèsi. Mèsi nou ban m yon pakèt sipò, nou ban m anpil anpil sipò. Lè dènye videyo m te poste sou YouTube, m panse m te ka gen 240 konsa abòne. Malgre mwen pa mete videyo, mwen vin gen prèske 900 la, m panse m vin gen anpil abòne. Mwen di nou mèsi anpil, nou kontinye sipòte m, nou kontinye pataje videyo m yo, nou kontinye ban m sipò nou. M ap di nou yon gran mèsi. Rezon ki fè nou pa t tande m, se paske nou te konnen lè m te konn fè videyo avan, mwen t ap viv Brezil, e ke mwen te vin kite zòn mwen te ye a, m sonje m te kite, m te fè vide pòs sa pou nou deja, kote m te di nou m kite vil kote m te ye a, m t al nan lòt vil. Lòt vil mwen t ale an, sa pa t bon pou m te fè videyo pou nou. M te fè yon ti tan nan lòt vil la, apre sa, mwen te vin deplase, kite Brezil. Mwen te fè yon pakèt tan nan wout, m potko gen yon vi stab vrèman. E m te vle fè videyo pou nou lè mwen stab. Kounye a la mwen plizoumwen stab. M kapab di m stab. Ok, kounye a n ap jwenn videyo pi souvan. Nou mèt kontinye sipòte m, kontinye envite zanmi nou, fanmi nou sou chanèl lan. N ap jwenn tout sa m te toujou pwomèt nou, n ap jwenn kwizin, n ap jwenn prank, n ap jwenn challenge, n ap jwenn vlog, ou konprann? N ap jwenn tout bagay mwen te di nou deja. Mwen te di nou m ap poste pou nou deja, n ap jwenn tout. Ok. E ke kounya mwen pa Brezil, mwen konnen e nou, fòk mwen di nou sa tou, mwen pa Brezil, mwen Amerika, ok. Apre sa, si toutfwa nou ta bezwen yon lòt, konnen yon lòt bagay, nou kapab ekri m sou Instagram, m ap mete non an anba videyo a. Nou kapab al swiv mwen pou nou di m ki prank pou m pote pou nou, pou nou di m ki kesyon nou ta renmen poze m. Epi tou m ap fè yon videyo pou m reponn nou. Apre sa guys, m ap di nou mèsi, mèsi. M pa gen bouch pou m di nou mèsi pou jan ke nou ban m sipò nou. M vrèman etone paske m pa t gen anpil videyo epi m fè prè de 2 zan nou pa janm tande m. Gen nan nou ki ekri m sou Instagram ki di nou sa k pase, gen nan nou ki konnen ki rezon, gen nan nou tou ki pa t konnen ki rezon. Mwen di nou yon gran, gran, gran mèsi. Mwen pa t kite YouTube, mwen sonje nou anpil. Sa te fè m mal anpil paske m pa t poste e ke nou te vrèman, vrèman manke m. M ap di nou yon gran, gran mèsi. Mwen tounen back. Mwen tounen back, guys. E n ap jwenn mwen pi souvan kounya. N ap jwenn mwen, m panse ke m ap travay pou sa. N ap jwenn videyo pi souvan, ok? Pase, m ap mande nou, please, pase abòne avèk chanèl grande sè mwen an. Gen nan nou ki abòne ansanm avè l, kontinye. Li menm tou, eskize mwen pou bri an. Li menm tou, li tounen back sou chanèl lan. E ke, mèsi guys, mèsi. Tout sa nou ta anvi konnen, tout kesyon nou ta anvi poze m, nou mèt ekri m, oubyen fè kòmantè, oubyen al ekri m, al swiv mwen sou Instagram. Non an, m ap mete l la pou nou. Al swiv mwen sou TikTok. N ap jwenn bon videyo pou nou enjoy nou. Ok? Mèsi, mèsi. Mèsi, se te konsa. Mwen te di m ap vin fè videyo a pou nou. Nou vrèman manke m, ok? Nou vrèman manke m. Tounen back. M pa t ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka tann pou m te tounen vin sou YouTube ankò avèk nou. Ok, guys. Mèsi. Bye.